etranje vin chèche, m ka konprann lakay, sistèm ekonomik la pa avanse, nou te kapab pati vin chèche yon pen. Men apre sa, nou te kapab retounen lakay nou pou n al viv, paske pa gen lòt kote yon moun te kapab pi byen, se lakay ou. Men pami tout etranje ki nan peyi Chili, se sèl nou menm ki pi vilnerab. Nou pati, nou pa gen lide pou n soti, nou pa tounen ankò, nou ta gen lide pou n ale pi lwen, pou nou egzile. Parapò avèk move nouvèl, bagay n ap tande de jou an jou, men nou menm nou pa ka chanje sa, men Seyè a gen kontwòl tout bagay, nou di mèsi Seyè. Ala ou gran Seyè. Viktwa o non de Jezi. Nou pral ede m fredone chan sa, Bondye pi prè de twa. Malgre tout pwoblèm, difikilte, men n ap mande Senyè a pou n kapab apwoche bò Senyè a de jou an jou. Paske si nou pa apwoche bò Senyè a, si gen vid ant ou menm avèk Bondye, si gen yon espas ki twò elwaye, Satan ka pase, li ka mete depo divizyon, Satan ka pase, li ka mete eprèv, Satan ka pase, li kapab mete divizyon nan fwaye a, Satan ka pase, li ka rann madanm pa kapab konprann mari, ka rann mari pa ka konprann madanm. Men se sa k fè nou pral chante chante sa nan 148 an fransè, e chant d'espérance, Bondye pi prè de toi, pi prè de toi, c'est le mot de ma foi, pi prè de toi, dans le jour où l'épreuve déborde comme un fleuve, garde-moi près de toi, plus près de toi. Mon Dieu, plus près de toi, oui, plus près de toi, c'est le mot de ma foi. Plus près de toi, dans le jour où l'épreuve déborde comme un fleuve, garde-moi près de toi, plus près de toi, plus près de toi, Seigneur, plus près de toi, tiens-moi dans ma douleur, tout près de toi. Alors que la souffrance fait son œuvre en silence, toujours plus près de toi, Seigneur, tiens-moi plus près de toi, toujours plus près de toi. Béni soit l'Éternel. Nou konnen bagay yo pa fasil. Travay la pa fasil, pastè yo, dyak yo, komite yo, travay la pa fasil. Men on sèl bagay ke nou konnen, Bondye pa janm manje kouraj pitit li. Menm si yo pa konprann ou, ou mèt travay. Menm si bagay yo nwa, bagay yo difisil, ou mèt travay. Gen yon jou k ap rive, Kris pral ba ou rekonpans ou selon sa ke w te, sa ou te fè. E maten an, nou pral kontinye avèk ansèyman ke nou te kòmanse depi mwa pase, ke nou te baze sur la famille. E maten an, nou pral wè kèlke les caractéristiques d'une femme vertueuse. E nou espere Bondye li menm nan kontwòl li, li va gade, li va wè, e li va pran nòt. E mwa pase ke nou te wè, e les types de famille, e nou te chita espesyalman nan fanmi nikleyè, ki se manman, papa, pitit. E nou te wè, e fanmi an, e anviwònman ni, yon fwa ke de moun marye, madanm al travay, mari al travay, sa vle di ke, e nou antre nan sosyete a pi fon. Mentnan, kesyon nou ta poze, pandan w nan travay la, kiyès ki pi bon zanmi w? M ap fè moun sa avèk ou. Pandan w al travay, w al fè fwontman avèk lòt zanmi. Pandan w kapab twouve yon zanmi ki pli edike ke madanm, oubyen w jwenn yon zanmi ke w wè nivo l pi elve ke mari a, ki konpòtman w? M ap fè moun sa wè w wi. M pa ka, m pa konprann, m pa konnen si nou konprann sa m vle di a. Paske chak moun genyen nivo pa yo, pandan w al travay nan sosyete a, nan travay ke w rive a, Gen lòt fot manke w ap fè, men pa bliye ou marye. N ap fè Bondye avè w wi. Ou marye, ou marye, ou marye nèt. Mentnan, pandan ou nan travay la, kiyès ki pi bon zanmi w? Paske gen moun sa ka rive, gen pawòl li pale avèk zanmi, li pa pale l avèk mari a oubyen li pa pale avèk madanm nan. O wi, madanm sa mal pou konprann, lè ou pale ansanm avèk li fòk se 3, 4 fwa pou w pale ansanm avèk li pou w fè l konprann yon bagay. Men pa bliye se madanm. Avan ke w te pran li, m panse gen des analiz ke w te dwe fè pou te wè èske l nan nivo w oubyen madanm nan, èske mesye sa nan nivo w. Donk, jounen jodi a, Bondye an premye, dezyèm, fwaye a. N ap fè Bondye avè w wi. Bondye an premye, dezyèm, fwaye a, epi vini an twazyèm, lè ministè. Èske nou konprann? Nou konprann sa m di a? Bondye an premye, epi fwaye a an dezyèm pozisyon, an twazyèm pozisyon vini lè ministè. Sa vle di ke si yon moun gen yon ministè ke wap evolye, se pa madanm nan ke pou kite, pa fwaye a pou kite dèyè, se fwaye a an premye e aprè ministè a, paske pandan wap evolye nan ministè a, tout moun ka al kitew, ministè a pa mache ankò. Aprè moun avèw wi, men fwaye a ou pa ka kite, se dabò fwaye a avan tou, men Bondye an premye. Èske nou konprann jiska prezan? Paske ou ka pa gen tan, bon di ou legliz, kou nou te kou desann, ou pa gen tan pou lakay, ou pa gen tan pou pitit, se vre non, labib pa di konsa, fwaye a an premye. E maten an, mwa pase yo nou te wè nan Efezyen chapitre 5, nou te wè 2 mo k t ap fè aktyalite a. Se te, èske nou sonje mo sa yo? Respè avèk soumisyon. Madanm, mari a genyen pou l kapab renmen madanm nan, e madanm nan genyen pou l kapab soumèt devan mari a. Mentnan, nan soumisyon sa a ke n ap pale a, èske gen moun jiskaprezan ki soumèt devan mari yo? Paske nou analize pafwa mesye a oubyen madanm nan, li gen respè pou dyak la. Depi pastè a pale, li prèt pou kouche atè, li prèt pou obeyi, men kou mari a pale, li pa vle tande. E nou, n ap bay mesye komite yo konsèy. E si w ta remake yon ak konsa, moun sa w dwe sanksyone l. Paske premye moun ou dwe respekte se mari w. N ap fè Bondye avè w wi. Premye moun ou dwe respekte se mari w. Paske si gon deranjman nan nwit la, kiyès ke w pral rele? N ap fè Bondye avè w wi. Avan w rele pastè a, si gen yon moun pou rele se mari a pou rele avan. E si gen, nou pa pral pale ni pou madanm nan, se vice versa. E si w ta gen yon moun pou rele, se madanm nan pou rele avan. E si w ta deranje w pa ka pale, se madanm nan oubyen se mari a bò kote w la, se li pou rele komite a. Se li w dwe respè avan tou. E si w ta wè yon mesye oubyen yon madanm pa respekte madanm li oubyen madanm nan pa respekte mari a, ou wè l respekte pastè a, sou ipokrizi l ye pase. N ap reponn avè w wi. Sou ipokrizi l ye, paske premye moun ou dwe respekte sou tè sa a, ebyen se mari w oubyen madanm ou, aprè sa ou kapab respekte, si w pa respekte mari w, ou pa respekte lòt moun. Kòm ou pa viv ansanm avèk yo, lè w wè ou fè sanblan ou respekte, manti ou pa respekte moun. Donk, nan sans sa a, nou kapab trè vijilan. Epi si w wè yon moun twò saj tou, sèvitè, mennen envestigasyon pou wè lakay li kòman l ye. Paske gen moun avan w, avan w, se ou k ta sipoze di l bonjou, l gentan vini, ou wè se prèske se ajenou pou l mete. Mete yon pwen dentèwogasyon. Paske le pli souvan, jan de medam sa yo, jan de mesye sa yo, ebyen se gwo, lè yo rive lakay yo, se gwo towo yo ye, yo pa respekte moun vre. L ap fè moun la avè w wi. Sa vle di sikolojikman fò w wè moun nan, paske lè gen reve se mwen k pou salye w avan, ou pa ka gentan kouri vit sa, ou twò saj. Ou wè moun nan se sou fake, sou fotokopi l ye. Pou pa konprann sou raketè, sou magouyè. E nou pral, e si yon moun jwenn li, Pwovèb 31, se la nou pral chita. La l pale, bay tout detay nèt pou medam yo. Nou pa konn si n ap gentan wè tout pwen yo, li gen kòm yon 20 karakteristik kòman yon dam marye sipoze ye nan fwaye a. E pandan nou pral site yo, si ou menm e ou te gen kèk grenn ke w pa t genyen, ou ka pwofite pran yo, etsetera. E an kreyòl, nou pral li an kreyòl, jodi a nou pa mache avèk liv fransè, nou pran an kreyòl, nou pran liv la an kreyòl, nou kite bib fransè a, nou pran bib kreyòl la. Mentnan, nou gen anviwon 20 caractéristiques d'une femme vertueuse. Nou p ap gentan wè tout. N ap kòmanse nan vèsè 10 la. Pwovèb 31. Yeah, nou pa pral li, men ofiyamezi chak vèsè n ap pran. Nan vèsè 10, nan vèsè 10 la, premye karakteristik la, se yon fanm ke mari l ka mete konfyans nan li. E li di, nan vèsè 10 la, sa pa fasil pou yon moun jwenn yon bon madanm. Konbyen moun ki gen yon bon madanm la? Ta fè pou m avè w wi. E lè w resi jwenn li, ou jwenn yon boul lò. E jan nou renmen lajan, sa vle di ke yon lò nou gen la, nou gen lajan. Lè w resi jwenn yon bon madanm, ou gen yon boul lò nan men w. Ebyen, si l di konsa ke lè w resi jwenn yon bon madanm, konsa tou gen move madanm, la fè Bondye avè w wi. Èske nou konprann? Si gen bon, gen move. Mentnan, maten an, si nou ta poze kesyon endividyèlman, èske w gen yon bon madanm? Tout moun ap di wi, m gen yon bon madanm. Men èske dans la théorie, dans la pratique, èske se yon bòn fanm li ye vre? Vrèman. Mentnan, li di konsa ke yon fanm, premye karakteristik la, yon bòn fanm, yon fanm vètyez, se yon fanm ke mari l ka mete konfyans sou li. Li mèt pati fè 1 an, 2 zan, 3 zan deyò, bon mari a pap kè l pap sote paske li konnen se yon bòn fanm. Sa se premyè karakteristik. Nou jwenn li, se nan vèsè 10 la, li di konsa, sa pa fasil pou moun jwenn yon bon madanm, lè li jwenn li, li gen plis valè pase yon boul lò, nan vèsè 11 la, mari l mete tout konfyans li nan li. Lapè Bondye avè w wi. Yon bòn fanm, yon fanm serye, yon bòn sèvant Bondye, sa vle di ke mari a, menm si m te wè l ap pale avèk yon lòt moun, kè w pa ka sote pou sa. Lapè Bondye avè w, sa vle di ke mari a mete konfyans. Konbyen medam maten an ou fè mari w mete konfyans nan ou? Se ou menm menm ki pou fè mari a mete konfyans nan ou, sa vle di ke mari a pa sipoze doute pou ou. Menm si l pati, menm si l la, menm si l pa la, mari a pa sipoze doute de ou menm, paske l konnen a ki moun li annafè. Papa. Yon fanm vètye se yon fanm ke mari a ka mete konfyans. Menm si se pa li ou menm, menm si se pa t li menm ki te premye mari w, menm si w te gen lòt mari deja eksetera. Se pa la nou ye, nou pa gen pou nou wè nan bagay konsa. Men èske mari ke w gen aktyèlman la, èske l ka mete konfyans sou ou? Konfyans la, se pa sèlman nan fidelite non, se nan tout ti detay. Lè lajan an tonbe nan men w, èske l ka fè w konfyans an? Paske gen lajan k pou tonbe nan men w, ou pa pral an kachèt pou voye bay fanmi w, non. Lapè Bondye avè w wi, w ap voye bay fanmi w men an planifikasyon avèk mari a. Se la paske jiskaprezan gen nèg ki pa janm fè madanm li konfyans nan lajan, poukisa paske l konnen depi l wè lajan tèt li cho. E li pa ta sipoze konsa. Sa se premye karakteristik. Mentnan, yon fanm vertueuse, une bonne femme, sa vle di ke mari l kapab mete konfyans sou li. Menm si l pa la, li pa gen pou l wè anyen paske l konnen l kite yon madanm dèyè. Dezyèm karakteristik la, nou, se yon fanm, elle est stable et constante. Non pas un jour au bas, elle fait du bien à son mari, non du mal. Sa vle di ke se yon fanm ki stab. Se pa jodi a l bay yon karaktè, demen si Dye vle ou wè l fache. Non, sa vle di ke se pou toujou an souriyan avèk mari a paske se la ou pral montre soumisyon an. Jodi a, lè lajan an tonbe, chak fen mwa, kè l kontan. Depi l tonbe nan premye, dezyèm, twazyèm, lajan kòmanse fini, ou pa konprann li. Sa vle di ke, enben, li gon karaktè a pa stab, non. Sa vle di menm souri ou dwe genyen, ou genyen lè gen lajan nan kay la, se menm souri sa ou sipoze genyen lè pa genyen anyen nan kay la. Lè gwo chodyè manje ap byen fèt, gen anpil lwil etsetera, ou kontan, men lè pa gen anyen tou, ou dwe kontan. Paske pafwa, enben, fwaye yo konn ap sibi, enben, dè echèk, pa gen anyen nan kay la, se paske nou youn pa ka konprann lòt. E tout kote nou youn pa kapab konprann lòt, se pa Sentespri k ap dirije, se sa, se Satan. E lòske Satan la, bagay yo p ap byen mache. L ap fè moun avè w, wi, se sa ke w kapab wè. Dizan, ventan, etsetera, paske pa gen yon kowòdinasyon antre mesye e madanm. Ou kapab touche anpil lajan, se vre, men si w soumèt avèk mari w e mari a renmen madanm nan, kèlkeswa ti 1000 pèso k antre, se gade w gade w wè, w ap fè eksplwa. Paske li di, avec Dieu, nous ferons des exploits. Se pa avèk Satan. Men in fwa ke nou met tèt nou ansanm, Bondye pran plèzi. Ou gen yon, se yon dlo sèl ke nou gen, nou met tèt nou ansanm, nou bwè, se gade w gade, w ap wè madanm nan ap gwo, mesye ap gwo, timoun yo ap gwo, y ap konnen nou gen lajan epi pa, se pa vre, men se gras Bondye. Fòk ou genyen yon karaktè estab. Se pa jodi a mari a konprann ou, demen si Dye vle li pa ka konprann ou ankò. Non. Si w konsa, ou mande pou w kapab chanje. Paske ou marye pou lavi. Konbyen moun, konbyen medam mari yo ka fè yo konfyans? Pandan w marye, ou gen 1 an, 2 zan, 5 an, 10 an avèk mari a, w ap sonje, w ap sonje moun ou te pase jenès ou. Non. Ap fè moun sa wè w wi. W ap sonje, w ap fè konparezon antre moun ke w te genyen o premye avèk moun ke w genyen kounye a nan prezan, w ap fè yon evalyasyon pou wè kiyès ki te fonksyone pi byen, kiyès ki fè fonksyon, kiyès ki fonksyone, men w ap fè yon evalyasyon, w ap mete yo nan balans pou wè kiyès ki peze pi byen. Mentnan, si se sa w te genyen ki pase a ki peze pi byen. Sa k ap pase? Sa k ap pase kounye a? N ap fè moun la wè wi. M pa konnen si nou konprann sa m ap di a. Se la a nou mande, nou te di w konsa, ebyen, madanm nan pi bon zanmi w se mari w pou pa kite tou vit. Paske imedyatman, ebyen, w ap panse avèk bagay ki te pase, mentnan, ebyen, Satan li menm l ap tou, paske Satan li menm se ou k bay tou vit, se pa li k antre non. Se ou menm ki bay tou vit. Imedyatman l ap swiv, li wè kote w fèb la, enben tou fofile l antre, epi l tou pati avè w nèt. E pafwa, menm nan relasyon seksyèl, moun nan konn ap fè diferans. E se la, kòm nou pa ladan l, nou gen pou nou wè sa, se la, enben, ou pral fè balans, enben, nou menm mesye yo, enben, pafwa fò nou kapab ranpli koze nou byen, sitou moun ke w gen nan men w nan, se yon moun ki te gen moun deja, oubyen ki te gen mari deja, oubyen ki te pase mennaj deja, etsetera. Paske nou pa rete sèlman ap priye onksyon, onksyon, non, gen kèk bagay fò nou kapab konprann yo, paske li nan lòm nan menm. N ap fè moun dakò wi. Yon nati moun nan te gen lè te demwazèl, enben onksyon paske natirèlman se yon fanm. Se yon fanm ke ou gen nan men w, se pa kesyon de onksyon jenou, jenou gen bagay jenou pa ka fè. N ap fè moun dakò wi. Gen bagay pa nan onksyon, gen bagay se konpreyansyon, se entèlijans, se jènjan pou fè. N ap fè moun dakò wi, se jènjan pou fè l, se demwazèl ki pou fè li. Kreyòl pale? Non, kreyòl pa konprann, se ayisyen konprann. N ap fè moun dakò wi, kreyòl la pa pale, se ou k pale kreyòl la. Kreyòl pale, ayisyen konprann. N ap fè moun dakò wi. Ya. Mari m. Mari w ka fè w konfyans nan tout detay. Epi ou gen yon karaktè stab. Se pou w toujou fè kè mari w kontan nan bon tan, nan move jou. Twazyèm pwen an, se yon fanm ki renmen se yon moun ki travayèz. Tèren achte, dlo bay fèt, siman achte, fè achte, ou pa fè efò pou mete menm 50 goud. Mezanmi, tèren achte, yo peye apantè, yo apante l, tout se mari a. Yo bay fè blòk oubyen w achte blòk la tou fèt, tout se mari a, ou menm ou chita la nan kay la. Bòs mete men, ou chita la. Menm ale ou pa ale pou ta fè menm kwit yon ti manje bay bòs yo. Tout se tout se mari a. Non, yon fanm vètyez se yon fanm k ap chache mwayen pou l antre 50 goud tou nan kay la. E si Satan ta pase nan tèt mari a pou l ta di, a ou menm se yon voryen, ou pa vo anyen, di non. Menm si l ta gen lide sa, l ap konnen, enben, menm si Satan ta met lide sa nan tèt li, l ap, li menm ankò l ap reflechi, l ap di non, m pa ka di bagay sa. Yon fanm vètyez se yon fanm k ap chache mwayen de jou an jou, si mari a gen 20 goud, li menm l ap chache l mèt se 5 goud pou l mete paske ou se yon èd. N ap fè Bondye avè w wi, paske li, labib di konsa ke li di li pran mari a, li pran Adan, li fè l plonje nan yon somèy, li retire yon kòt, li fè yon, enben yon fi, enben pandan l fè fi sa, li fè yon èd, yon oksilyè. Paske nou konnen vèb èt oubyen vèb avwa, lè de vèb sa yo se vèb oksilyè. Pou kapab konjige lòt vèb yo, fòk ou bezwen, w ap pase pa, enben, swa pa pase oubyen pa prezan, pa fiti, w ap bezwen vèb avwa, w ap bezwen vèb èt. Enben, oksilyè ankò, tout moun kapab konprann sa k rele yon oksilyè, sa vle di ke yon èd, yon adjudante, moun ki pase nan pawòl yo, yon adjudante, yon rekonfò, yon fouch, enben, yon pyeton. Fanm vètyez la se yon fanm ki renmen travay. Se pa yon fanm ki rete nan televizyon chak jou. Ou televizyon, ou kapab gade televizyon. Nou pa gen pwoblèm avèk sa. Mwen si m pa gade, m pa gen pwoblèm yon moun ka gade. Mentnan, se yon fanm ki renmen, ki kapab planifye tan l. Paske tan mezire, imedyatman ou dòmi ou leve, enben gen gon mezire pou fè paske depi jou li gen yon dat pou l jou, li gen yon dat pou l fè nwa. Mentnan nan espas de tan sa yo, ki planifikasyon ke w fè? N ap fè Bondye avè w wi, paske mesye al travay, yo bay yon orè fòk li antre a 8 è pou l soti a 6 è pou l kapab remèt 45 lè a ke leta mande a. Men ou menm pandan w nan kay la kisa w fè? N ap fè Bondye avè w wi. Yon fanm vètyez, une bonne femme, se yon fanm ki renmen travay. Menm si w pa gen opòtinite, menm si w gen timoun se vre, men timoun yo al lekòl. Nan espas de tan timoun yo lekòl la, ou menm kisa w fè nan kay la? N ap fè Bondye avè w wi, kisa w fè nan kay la? E lè w p ap fè anyen konsa, nan pwen moun renmen gaspiye lajan konsa. Bondye beni w wi. Lè se pa ou menm ki travay pou fè kòb la, ou gate l konsa konsa. Men si se ou menm ki touche l, enben chak maten, fredi pa fredi, fò w ale, enben lè 300 mil la, lè 400 mil la, lè 500 mil la, lè milyon an tonbe, w ap konnen kòman pou w kapab jere l. L ap pase tout lavi l ap fè byen. Li chache lenn mouton ak fil swa, li travay yo, li fè twal ak men l. Ou tande? Li travay, li fè twal avèk men l. Sa vle di ke madanm nan sipoze fè yon bagay avèk men l kanmenm. Menm si ou pa gen opòtinite, men li mèt se kèk ti kès Super Ocho ou achte, ou mete devan, oubyen ou vini ou di sè mwen men mon ti negòs ke m genyen. W ap batay, w ap travay pou wè kòman ou kapab paske se yon èd ou ye. N ap fè Bondye avè w wi, se yon èd, paske nou gen de twa timoun, mari a touche 500 mil, li peye 150 mil pou kay, li peye 200 mil pou kay, konbyen k rete? Anyen. Non, n ap di anyen, pa gen anyen, paske kounye a, lajan pa bon anyen Chili, tout bagay monte tèt nèg, etsetera, travay rete menm nivo a. Mentnan, ou wè ka w, si ou menm, ou pa degaje w, ou pa leve pye w, ou pa souke, ou pa mete fanm nan fanm ou nan jan yo di kreyòl la, w ap wè, w ap pase ennan, dezan, twazan, dizan, ventan, fredi kokobe nou, nou pa regle anyen. Nan Sòm 127, Si Letènèl ne bâtira pas la maison, celui qui la bâtisse travaille en. Sa se travay espirityèl la. Men ou menm, antanke lòm, kisa w fè? W ap gen onksyon, se vre. W ap pale an lang, se vre. Men w ap rete ekonomikman, w ap rete la. Paske ou pa souke, ou pa souke kò w. Espirityalite se youn, men entèlijans pou fè de tounen twa, se ou k pou degaje w pou fè l. Se ou menm ki pou degaje w pou fè l. La a pa gen pale an lang ladan, evanjelis. Pou fè de tounen twa, se pa pale pou pale an lang, sa se panse. Ou dòmi twòp. Ou dòmi twòp. Ou sou chèz la w ap dòmi. Fò w panse. Bondye ban nou entèlijans se vre, men nou men entèlijans ke Bondye ban nou an, ebyen kòman nou administre li. Se sa k fè fòk gen sa k rele kominikasyon nan fwaye a. Mesye a ou menm etanke chèf de la mezon, etanke tèt mezon an, w ap vin avèk ide, madanm men sa nou wè, pase m wè m gen 5 an nan Chili, pase men pwoblèm ke nou genyen nou menm etanke Ayisyen an jeneral, Ayiti yo fòme nou pou nou travay avèk moun, men yo pa fòme nou pou nou kapab yon antreprenè. Lapè Bondye avèw wi, men piske nou se homme de Dieu nou se femme de Dieu fòk wap gade paske gon pwovèb ki di vòlè pa janm genyen pase mèt paske a nèg wap travay la ou pap janm genyen pasel se li kap ba ou e sa lap ba ou a lap toujou pran plis pasew mentnan pandan wap swiv konsa wap gade. Sa sa ta fè m ta degaje m pou m kreye yon bagay tou. Paske e sèvitè sa oubyen patwon sa w ap travay la, se pa konsa l te kòmanse yon dat. Mentnan, se sa k fè yo mande pou n kapab gen yon kominikasyon nan fwaye a. Lè mesye a vin avèk yon ide, madanm, kisa w di? An tout bagay ou di wi. Menm si l ap bon, wi. Li p ap bon, si se nyòl. Donk, an nou kraze chèz sa, si. Sa w ta wè, n ap kraze vye bon kay sa, paske n ap kraze l, wi cheri, l t ap bon, men a kisa nou pral refè l? Fò w bay ide pa w tou. L ap bon avè w, wi. Wi, n ap kraze l, fòk nou ta mete koulè pou nou fè kay la bèl vre. N ap kraze l. Men èske nou gen fon pou nou rekonstwi l ankò? Se la èd la. Paske se pa tout bagay, pa gen bagay fòk ou kapab opoze avèk madanm nan, opoze avèk mesye a, opoze se pa derespekte non, men si w wè mesye a vini avèk yon ide li pap bon pou fwaye pou di non. Se chè wi, wi cheri avèk dousè, li pap bon konsa. Paske ou ka rive nan fwaye a wè se madanm nan ki gen enben entèlijans li pi elaji, li wè pi lwen. Paske gen nèg li pa wè plis ke deyò a. Li pa plis ke pòt la. La, m gade m wè pòt la, men li pa rive pi lwen. Ide l se achte bèl tenis, ide l se achte gwo djin, etsetera, wi fò achte bèl tenis. Paske yon bon tenis se de 3 zan sa ap dire. Epi bèl tenis la e pa bon bagay lap achte non, gaspiye bagay pou grenmè, pou gremèsi. Ou menm etanke yon fanm vètyez, yon fanm ki renmen travay se pou konnen si w gen 50 goud jodi a, demen si Dye vle degaje w pou kapab fè ebyen 100 goud, 200 goud, 300 goud si w wè mesye a kanpe sou gaspiyaj. Paske gen nèg ki di w li pa ka sere. Bon se chèf mezon ou pa ka sere. Lapè Bondye avè w wi. Si madanm nan di menm jan avè w, se ou ki ta sipoze administre, se nou de a pou administre l, men pa montre fèb pou di w ke w pa ka administre sa w fè a lajan. Yon fanm vètyez se yon fanm ki renmen travay. Lè 50 goud la antre nan mezon an, mesye a bay 100 goud pou al fè mache, li pa gaspiye tout 100 goud la nan achte gwo gwo vyann. Li toujou kite yon 5, yon 5000 pèso la, paske gen yon jou fè nwa. Chak moun gen yon jou fè nwa nan lavi. Dakò moun dakò wi. Ou ka touche se vre, epi ou wè mwa sa pase, tout bagay yo gaste, pa rete nou menm yon 50, 50 goud. Menm etanke fanm ki se èd mesye a, ou sispèk mesye a pa gen lajan pou l mete bib, w ap ouvè men w mete yon 5000 pè. 5000 pèso nan sa ke yo te konn ba ou pou al fè mache a. Li mèt 5000, mèt 2000, sa w kapab la. Paske yon fanm vètyez se yon administratis. Se yon moun ki konn administre, se yon moun ki konn jere, se yon jesyonè. Li konn jere bagay yo byen, enben, lè l wè galon lwil la, enben, li apèsi ke l wè, enben, lajan an, nou vin gen, fòk nou peye kab, fòk nou peye entènèt, etsetera, e se menm lajan, kounye a, li redui. Si galon lwil la te konn fè 2 mwa, li degaje l pou l fè l fè yon mwa e edmi. Sa se wòl ou. E si rive yon lè pou pran laplim poul pou mete l, mete laplim poul, se pa chak jou non, men gen lè lapli gad gen moun se fèmen l fèmen je l. Daprè moun dakò wi, li fèmen se pipipipipi, men dat ba ou pa ka retire l ankò, kounye a ou tou gate manje a ou pa ka, yo pa ka manje ankò, twòp lwil. Paske galon lwil la, n ap ba ou teknik, paske nou menm nou travay nan kwizin tou, n ap ba w teknik. Se pa, pa vide galon lwil la, pran lwil la vide l nan yon ti bagay tou piti, paske galon lwil la bouch li yon ti jan gwo, si w retire bouchon an, vide kantite w ta sipoze mete a, l ap tonbe plis. Èske m manti mèdam? Men gen moun se espre l fè menm, li fèmen je l. Li fèmen je l, l ap barese bou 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 bou, epi lè w vin gade, manje a gate, lajan an gate, tan an gate. Sa n ap di a l plezantri, fòk nou ri se vre, men gen yon reyalite la ladan l. Yon fanm vètyez, mari l ka mete konfyans sou li. Se yon moun ki gen yon karaktè stab. E pa jodi a l bon, demen si li pa bon. Sa vle di ke ou chache l jodi, madanm ou te gen avan yè a, lè w vin gade nan mwa sa a, se pa li, ou pa ka konprann li. Non, se pou w gen yon sèl konpòtman. Kit bagay yo bon, kit yo pa bon, jan w ye a, se konsa pou w kapab rete. Menm si pyès moun pa ka konprann ou, men obligatwaman, mari a sipoze konprann ou nan mezon an, paske se nou de k ap viv nan mezon an. Obligatwaman, fòk madanm nan kapab konprann ou. Si nou pa youn pa ka konprann lòt, kòman n ap kapab avanse? Se fò m ka konprann madanm mwen pou m kapab gen yon milo pou m di l men sere l. Se pa paske m pa ka sere l, men m ba ou sere l pou m wè èske w ap gaspiye l. M pa gen pwoblèm pou m jere kòb, paske mwen m pa achte konsa mwen menm. Tout afè m sou planifikasyon. Lè nou pral rive sou bidjè nan pou mezon an, lè n ap gade ekonomi an, nou pral wè fòk fwaye a gen yon bidjè. Si w pa t gen bidjè pou achte, enben, e soulye sa, ou pa ka al achte soulye. L ap devye nan men w. Se pandan w ap mete tout bagay anba kout plim, w ap di w ap achte sa nan tèl mwa, lòt mwa, tèl mwa, paske ti lajan an mezire, nou pa kapab ale avè l konsa. Donk, yon fanm vètyez se yon fanm ki renmen travay. Li pa rete chita sèlman nan televizyon. Li planifye tan l. Se yon fanm, li pran, si l ap pran 15 minit pou l li Labib, li pran 15 minit. Lòt 15 minit la, li pran l pou l fè, pou l lave veso. Lòt 30, 45 minit la, li pran l pou l al dèyè timoun yo lekòl la. Lòt 50 minit la, li pran l pou l fè manje. Sa vle di ke li gen tout bagay planifye. Se pa lè mari a vini w ap kouri moute kouri desann, ou wè nou poko fè anyen non kote w te ye, kote w te ye.